Anpil moun ta ka panse kòm Florence ap nan host, Atansyon, se host li ye, li pa, pou mwen, onètman. Anpil moun ta ka panse se, ou ta ka envite l kòm chantèz. Bon, mwen menm m pa janm bat bravo lè sa pa sa. Jou Florence nan yon flow li byen chita kòm chantèz, m ap envite l kòm chantèz. Men pou lenstan, m konsidere l kòm yon figi. Menm jan m ka di w, m te ka fè Micheline Claude. Bon, ou alafwa animatris. Men se yon figi. Non, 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 non. Ce qui arrive là-bas, lè w moun fè yon figi trè popilè, pa egzanp, le type qui a présenté la cérémonie du Ballon d'Or, ansyen jwè, Drogba. Se te Drogba? Se pa Drogba? Hein? Plis gade foutbòl mwen. Wi, m kwè se te Drogba. Non, e pa Drogba non. Didier. Didier Drogba, e Didier Drogba. E pa Drogba, monchè. Li te jwe nan Chelsea. Li koupe cheve a. Wi, Didier Drogba. E Drogba li ye? Wi, wi. Ok. E sa jwe Pogba. Ah, m ap konfonn ant Pogba e Drogba. Bien sûr. Se paske se yon figi popilè nan foutbòl, li se yon sipèsta mondyal. Mentnan, il parle français, se sa lang. Donk, li prezante l, men l te alafwa ou wè se yon bon prezantatè tou. Paske a chak moman l fè yon ti imou, li kreye yon ti bagay, yon ti bagay ki atire lasistans. Donk, brèf, donk, m fè l paske non, Florence gen odas la, li gen, li ka, li ka, li ka, li ka, m ta ka di, li gen dyalektik, e li te lekòl, li fè tout klas li. Donk, mentnan, an se ki konsène prezante yon festival, bon, ou pa jwenn anpil anglè. Donk, se byen si. Donk, men se yon figi ki ap atire petèt les mesdames, les garçons. Donk, m panse ke nou fè kou sa, men nou pa pral, Juline, m pa renmen fè kado. Paske lasosyete p ap fè m kado. M dakò. Ok, kounye a.